Ok, pou nou kapab kreye kont e pou nou kapab kreye kat virtyèl oubyen fizik la, dabò nou sipoze ale sou sit sa ki se CrazyPay pou nou kapab kreye yon kont dabò sou CrazyPay. Pou nou fè sa, nou prale nan navigatè telefòn nou an, nou prale nan Chrome. La, nou prale tape CrazyPay, crazypay.com, ou wè la li monte, ok. Yon fwa ke li monte, monte la. La, sa se konsa dashboard la parèt. Nou prale la nan kreye yon kont. Alò, pa bliye, kont w ap kreye a, se kont CrazyPay la. Se li k ap pèmèt ou, se kont CrazyPay la k ap pèmèt ou kreye kat la. La, yon fwa ke ou klike sou kreye a, la w ap itilize yon email. Swa ou ka itilize email pèsonèl ou, oubyen ou kreye yon email pou sa dirèk. Ok, m ap itilize email sa ki se azu2 baz a komèsyal gmail.com, gmail.com, ok. Yo mande m la pou mwen sezi yon modpas ki gen pou pi piti 8 karaktè, ok. Mwen chwazi sa. Sa vle di fòk modpas la li gen pou pi piti. La, yo mande w la pou w rantre menm modpas la ankò. Ok, yon fwa ke w fini, ou prale desann pi ba la, kote y ap mande w èske ou dakò avèk kondisyon yo, la ou anrejistre. Vwala, mwen gentan kreye kont lan la. Kounya, mwen prale ale pi lwen kounya pou mwen kapab parametre kont lan. Dabò, la, m ap antre email avèk email sa mwen te kreye kont lan. Email mwen te kreye kont lan ki se azu2 baz a komès azu2, se azu2 baz a komèsyal gmail.com. Se azu2 baz a komèsyal gmail.com. La, m pral antre modpas ke mwen te kreye la avè l la, ok. Ok, la, mwen prale konekte sou li. Ok, m prale konekte sou paj mwen an. Ok, la. Yon fwa ke m fin konekte sou paj mwen an la, yo mande m pou m kreye yon PIN ki gen 6 chif. M ap kreye yon PIN. Alò, sa, l ap rete sekrè. Se yon bagay ki sekrè. Mwen menm, sa m ap fè a, se pa m ap itilize l, aprè m pral delete account sa. Se jis pou m fè l, pou m kapab montre nou kòman pou nou fè l. Sa vle di, menm lè nou ta pran enfòmasyon sou sa yo, l p ap itil nou anyen. Ok, m ap kreye yon PIN avèk 6 chif. Wè, m pran. Ok, m ap antre menm nan la ankò. Ok. Ok, add. Ok, siksè. Kounye a m fin kreye PIN mwen an. E ki lòt enfòmasyon ankò yo pral mande m nan? Ann ale, nou pral tann. Ok. Ok, kounye a la, ou pral itilize enfòmasyon pèsonèl ou, an nou di. E yo mande m non, w ap antre vrè non, paske tout enfòmasyon w ap antre yo toujou bat pou se vrè enfòmasyon, enfòmasyon pèsonèl ou yo ye vrè. Konprann? Ok, m ap ekri François. Ok, m ap fè l sou non sa, François Germain. Germain, ok. La, Jean, ki, èske se mal? Ok. Mete mal. Ah bon. Germain. Ok. Yo mande w pou seleksyone nan ki peyi ou ye. Ok. W ap chèche nan ki peyi ou ye. Mwen, Ayiti. Ok. State, nan ki depatman? West. Est. Ok. Ou pral chèche nan ki vil ou ye. Ok, ann di Dèlma. Sou Dèlma, w ap mete Dèlma. W ap mete non vil ou ye a. Aryè kòd la. Kòd postal, zip kòd Dèlma, se 6120. Ok, adrès ou, ka mete adrès ou ki se, ayayay. Adrès ou, mete Dèlma, Dèlma 95. Alright, ok. Add, siksè. Ok. La, mwen gentan genyen kont mwen an la. Mwen gentan gen kont Crazy Pay la. Kounye a, mwen pral kreye kat mwen an. Kounye a, se kat mwen an m pral kreye la. Pou m kreye kat mwen an, dabò, m prale nan siy plis sa. Ok. M prale nan siy plis sa. Kote sa se tout fason ke m kapab rechaje kat mwen an. Kounye a, ban m di m ap rechaje kat mwen an avèk MonCash. With MonCash, e sa ki wouj lan. Ok. M prale la, m pral telechaje l. Ok. Ban m di m bezwen mete 100 dola sou kont mwen an. Aprè, alò, se la ke m t ap esplike nou an, e kòman, e jan to a li wo, e anplis frè a. Ou menm, ou kapab fè, an nou di, ou kapab evalye ou menm pou wè kilès k ap bon pou ou, èske se sèvis sa k ap bon pou ou, oubyen si se lòt sèvis k ap bon pou ou, ou menm ou fè chwa se de li, ok? M ap fè deposit 100 dola, ok? M ale la. Ok. La, ok. Pou m fè deposit 100 dola ameriken avèk kont MonCash mwen, yo di m konsa, pou m verifye tranzaksyon an, ok, mwen vle ajoute 100 dola. Sa vle di mwen sipoze m ap genyen, m ap peye 15 500 goud, egal 3100 dola ayisyen pou 100 dola pou MonCash la. E ankò, mwen genyen yon frè ke m ap peye, sa se yon frè adisyonèl ki se 150, alò, e pa frè a non, se to a. To a, yo di m to a, m ap peye li, se a 155 goud m ap peye dola. E anplis, mwen gen yon frè ki se 8 dola m ap peye kòm, m ap peye yon frè de 8 dola kòm frè tranzaksyon an. La, kounye a, si toutfwa mwen dakò pou m peye frè sa la, m prale nan konfime a pou m al konfime la kòb mwen vle mete sou kont mwen an. Vwala. Kounye a pou m fè l, yo mande mwen nimewo a. Sa se kantite kòb k ap sòti sou kont mwen an. M ap antre nimewo MonCash mwen an dabò. E apre sa, m ap antre PIN MonCash mwen an. Otomatikman, m fin antre l. La, m pral peze peye a. M pa oblije antre l yon fason, jan m di nou an. Se itilize m itilize sa pou m kapab montre nou kòman pou nou fè l. E mwen swete.